Ay, mezanmi. Sot lòt bò a la, m ap gad vye bèt yo, vye poul yo, kana yo, m ap gad nan ki eta ti nèg la pran bèt sa yo. Li kite yo lòt bò a, sa vo lapèn. Mwen m pa ka gen vye bèt sa yo pou m kite yo pou yo pèdi la. Poutèt ou bay nèg la responsab travay pou l pase bay bèt yo manje. M ba yo manje sèlman, sa pa te ka retire anyen sou moun nan. Li kite bèt yo nan eta sa m wè a la, mwen m fò m fè yon jan. M ap chanje misye. Non, m pa ka pran l konsa. Dèyè moun nan ap fè yon jan pou l detwi w. M pa ka gen vye kana m, vye kodenn mwen, vye poul mwen pou se nan eta sa a. Oh, apa w vini pa? Oh, ou ap mache tou tonbe a ou fè? Non, pye m ki pase nan bagay sa a. Enben, fò w gade kote w prale la, ou konn lakou a. Ou ba, kounye a m wè se louk sou louk. Mezanmi, timoun Pòtoprens sa yo, mezanmi. Ou ta kite sa yo pou jou dimanch pou mete pitit. Mete ti rad blan sa a nan move tan, tanzantan lapli ap tonbe, vye labou, kounye a la e bagay blan ap drive. Pwoblèm mezanmi, jèn fanm alèkile se louk sou louk. Kounye a w chay. Humm. Ou fè anyen maten an la pou moun manje? Mwen fè anyen. Men mwen wi, sa k genyen menm? E pandan m ap pase la, m jwenn vwazin nan chita la. Epi menm kote a li kòmanse di m yon pakèt pawòl. De ki vwazin w ap pale? Vwazin nan. E pa ti sitwon? Kò, ki pakèt pawòl li di w la a? La l ap di m yon pakèt pawòl, e kòmsi m pran mari l nan men l. O, o! Li, menm kote a l di konsa, li repete m yon bannann ou sonje nou t ap bouyi an. Rete. Enben, ban m di w, alèkile fanm sa pran lakou a nan men nou? Li di konsa, o, e poutèt grenn bannann nan l rayi m nan. A! Mezanmi, lè w pa panse Ayisyen ap touye w vre. Kounya la pou vye grenn bannann nan la, pou dam nan ap fè zen avè w ap tout bagay sa a? Vin joure w nan lakou sou tèt byen, sou tèt byen w ankò pou l ap vin joure w la? Apre sa, l ap rele, m wè l ap rele m limena. Non, gade, gade, e timoun yo, m pa ka kite zen sa a nan men w. M pa ka vin kite pou anba dayiva sa a, gade, non, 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 non. M ap vini, m pral rezoud pwoblèm sa a. Ou mèt poze, m pral rezoud pwoblèm sa a. Bèl papi! Bèl papi wi! Papi! Ou rele m? Wi. Men mwen. Non, se. Pale byen, pa di m non non. Ok mezanmi. Gade malpwòpte, gade de salopri m twouve m. Kot sa m kite la, yon timoun 12 ans, pou m kite manman salopri, manman lavoum sa k pase tout gè 14, pou m kite w ap vin joure timoun nan ban mwen sou tèt ti grenn bannann li ankò, enben machè w twò visye. Oh oh. M pa bezwen konn, m pa bezwen konn sa k pral pase la, m pral montre w jounen an kòman jounen an pral fini pou ou. Ala de radòt. Kot sa m gen la m kite pou ap joure timoun nan pou yon ti dlo bannann. Depi lè m te wè l ap fè lè 100 pa, pran pòz al dèyè bwa, pase sou do l avèk bwa la, m te gentan wè l li te gentan gen yon bagay nan entansyon l. Ayisyen ap touye moun pou enterè yo. Mwen menm kounye a m pral konn sa k pral pase jounen jodi a la. Non, se yon bagay m t ap di w, m pa konn si sa. Sa w ap di m la, di m li rapid paske m sou chemen m prese. Non, m la lontan, jis m ta vle w akonpanye m lakay mwen. Akonpanye w. M pa met aga, m pa met aga, poko, m nan masisi? Poukisa w di sa? Non, se a fanm m mete, m pa met avèk masisi. Met moun deyò isi a la. Kòman kiyès sa? Ou pa fout konnen w annafè? W ap mande kiyès sa? Vwazen kisa? Sòti, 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 sòti m pale ansanm avè w. Ou pa bèl papi, sa pa anyen cheri. Sa pa anyen baby. Sa pa anyen. Wè mwen menm, jou wè m ap pase nan chemen sa, ou kontre m, wè, depi ou kanpe m sou wout mwen, wè sa, m ap fann tout machwè w avè l. Oh, poukisa? Poukisa? Paske m pa met a masisi. Non, m pa met a masisi. Non, paske pa fè m bagay sa tande. Jou jwenn mwen kanpe m sou chemen m ankò mwen avan 2 zè tande. Non, non, non. Vin, ban m di yon dènye, ban m di yon dènye mo, papi. Pa, pa. M pa ka konprann ti lè madanm pa fout detire sou mwen. Pran kab kò, pran kab kò, pran kab kò. Pran kab kò. Alò ou poko menm lave dèyè w menm. M sot pware pòt ou vin parèt sou mwen la san w poko menm lave dèyè w. Ban m esplike w yon zen. Talè, kòman m fè gen ti lèzanj lan la pou l esplike m ou kenbe l ou detrese bò tèt li. Fò w ban m nan ki kondisyon. Paske isi a la, se pa kado nou fè w isi a la, mò w vle pran lakou a. Mari w ap moute desann sou moun la, ap radote jan l vle. Talè, vwazen. Non, desann moun nan figi mwen vwazen. Desann moun. Non, non, non. Wè la, pou m pa fè dlo kò benyen kò. Ou fè m leve avèk tout rèv mwen nan tèt mwen. Sa e nan rèv ou a e nan fant dèyè w, nan flan w rèv ou a. Rèv ou a fèk gade. Ey, fout! Kès ki ti pa bon an? Ti pa bon! Oh oh! Ti pa bon. Men kounye a la ou menm tou w ap rele moun ti pa bon? Wi, vwazen. Oh oh, pa gen moun ki pa konn dosye w sou galèt la la non. Ou menm y ap mache drive w tout kote. Yon sanzave, yon sanzavèz tankou w, kounye a la pou pran ti lèzanj 12 an pou w ap vin ranse ansanm avè l. Non machè w derespektan pou ti grenn bannann nan. Talè vwazen. Non ou soumoun anpil. Talè ki ti grenn bannann? M te repete ti grenn bannann. M ap bouyi ti grenn bannann mwen ba w dife a la, ou fè lè 100 pa, ou pase moute desann, ou pase moute desann kounye a ou pa ba w ladan l. M te gen kondisyon ansanm avè w. Vwazen, vwazen ban m pale. Oh oh. E pa paske mwen fè yon ti bout jou pa de nan mon nan. Ou gen 2 mwa mwen pa ka peye l la non, peye l jou pa. Jou pa kot pa w. E mari w la k ap mache, mache moute desann tou santi kabrit, li pa fè kay pa l pou l mete w. Ala derespektan derespektan. L ap fè l wi, l ap fè l. Enben dekaje nou fè kay nou. Men ban m di w yon bagay vwazen. Ti fou la pase ti. Ou tou sanble w avadra gran chemen deja. Oh vwazen ban m di w. Vwazen m pral met nan Ou pa ka joure timoun nan. Ou pa ka joure timoun nan ban mwen. Ou pa ka joure timoun nan. Vwazen m pral met nan lavi. Non sa e derespektan ou pa ka joure timoun nan ban mwen. Vwazen, si m se avadra nou sòm avadra. Oh kounye a w pale fransè nou sòm. Wi nou sòm. Enben vous êtes avadra. Mwa m pa avadra. Ay frekan w frekan anpil. Si w ka ouvè djòl ou pou w di nou sòm avadra se vous êtes k avadra. Vwazen bese vwa w vwazen. Kòman bese vwa m nan? Kòman? Bon mwen m sot chas m ta fè bò tèt ou a manchèt la la. Misye gen chans li kouri wi etanke tonton m tap bal on leson jodi an la tèt misye antre bouch li kote k pa regade l antoulèka m pap rete twòp la. Non, talè, avan eskiz yo, sa w sot di talè a la? Mwen se yon gason mwen la, eskize m, nou pa vin la pou twòp detay. Se ka yon ti dam m pral ekri li Eva, li te ban m non an, men tout chache m chache, m sot depi dèyè nèt menn. M ap chache baz, m pa ka jwenn direksyon an menm. Ah non! Yon ti dam, gade, li gon ti lepè wouj lakay li a. M wè kiyès w ap di a papi, m wè kiyès w ap di a cheri, m wè kiyès w ap di a wi. Men, sa w konnen, se lakay li a. M ap mennen w, m ap mennen w. Enben, e, e, Men a yon sèl kondisyon. Fò w dakò kondisyon m nan. M ap mennen w. Non, si e mennen w ap mennen m, m pa gen pwoblèm, ann ale. Se paske m bezwen, m gon bagay enpòtan m bezwen jere avèk ti dam nan. A men fò w ta fè yon ti manyen m, fè yon ti manyen m, fè yon ti manyen m, m ap mennen w, fè yon ti manyen m. Ann ale monchè, ann ale, ann ale. Non, fè yon ti manyen m, w ap fè yon ti manyen m, w ap fè yon ti manyen m pou m mennen w. Ban m di w pawòl, se de gason moun yo ye. Gade bagay mwen sou moun wè kite l pou ou. Jiska prezan w an afè avè m la. W an afè avè m la, w an afè, w an afè avè m la. Men, ou visye, ou visye. Ou visye, ou visye anpil, ou visye amò. Se, m pa konn sa k visye pase w. Yon ti grenn bannann, w ap fè lè 100 pa kounye a pou kenbe yon timoun 12 an, w ap joure l ban mwen. Mezanmi, e pa li pase, li pase l twazyèm. Li genlè konn pran menm nonm avè w. Si l pase l twazyèm, Mezanmi, mezanmi, sa k gen la, sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen menm, sa k gen menm. Sa k gen la. Ou derespektan anpil. Vwazen. Vwazen kisa wi frè m? Sante m trè byen gras a Dye. N ap tchoule. Epa se pa anndan m ye la. Vye vwazen sa vin leve m. Non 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 non. Jodi a fò ta m vye vwazen. Non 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 fò ta m vye vwazen. Kòman di vwazen vye vwazen? Vye vwazen paske li ban m pwoblèm anpil fwa. Men m bezwen pase tèlman bezwen ti dam nan menn. Enben ok pran devan m ap mennen w. Bon e ou k ap mennen m ou di m pran devan. Si pran devan. Ki bò frè m? Wap fè la. Nou gen ki 2 mwa la nou pa. Wi men Maro konnen l gen 2 mwa kay pou mwen. Maro konnen l gen 2 mwa kay pou mwen. Vwazen kanpe men vwazen wap pale wap pale ranje men w jan vwazen ranje men w paske mwen menm m sou kòlè m la m sou lè nè m la vwazen ranje men w jan ranje men w jan. E ba ou te ka vin youn fè yon Vwazen ban m di w bagay. Ou te ka vin youn fè yon djò a madanm ou la. Pou ti respè m genyen pou ti bout kay ou a la kite m pale ansanm avè w. Sèvitè a kòman w ye la moun serye pa m nan. Nou la n ap kenbe. Silvouplè. Ban m di w bagay. Se mwen k di w. Se mwen k gason kay la. Jan m wè w ap pale a madanm mwen la kòmsi pou nou de l ye. M pa bezwen konnen madanm ou pou tout moun. Lè madanm ou se mache l ap mache bay.